Se lo dije ayer. Se lo dije ayer. Mwen te di li sa yè. Mwen te di li sa yè. Se lo expliqué bien. Se lo expliqué bien. Mwen te eksplike li sa byen. Mwen te eksplike li sa byen. Se lo mostré ayer. Se lo mostré ayer. Mwen te montre li sa yè. Mwen te montre li sa yè. Se lo di con gusto. Se lo di con gusto. Mwen te ba li sa a ak plezi. Mwen te ba li sa a ak plezi. Se lo presté ayer. Se lo presté ayer. Mwen te prete li sa yè. Mwen te prete li sa yè. Se lo envié por correo. Se lo envié por correo. Mwen te voye sa ba li pa imel. Mwen te voye sa ba li pa imel. Moun andeyò yo ap di pa lapòs. Vwala. Se lo dijiste ayer. Se lo dijiste ayer. Ou te di li sa yè. Ou te di li sa yè. Se lo explicaste bien. Se lo explicaste bien. Ou te eksplike li sa byen. Ou te eksplike li sa byen. Se lo mostraste ayer. Se lo mostraste ayer. Ou te montre li sa yè. Ou te montre li sa yè. Se lo diste con gusto. Se lo diste con gusto. Ou te ba li sa ak plezi. Ou te ba li sa ak plezi. Se lo prestaste ayer. Se lo prestaste ayer. Ou te prete li sa yè. Ou te prete li sa yè. Se lo enviaste por correo. Se lo enviaste por correo. Ou te voye sa ba li pa lapòs oubyen pa imel. Ou te voye sa ba li pa imel oubyen pa lapòs. Vwala. Se lo dijo ayer. Se lo dijo ayer. Li te di li sa yè. Li te di li sa yè. Se lo explicó bien. Se lo explicó bien. Li te eksplike li sa byen. Li te eksplike li sa byen. Se lo mostró ayer. Se lo mostró ayer. Li te montre li sa yè. Li te montre li sa yè. Se lo dio con gusto. Se lo dio con gusto. Li te ba li sa ak plezi. Li te ba li sa ak plezi. Se lo prestó ayer. Se lo prestó ayer. Li te prete li sa yè. Li te prete li sa yè. Se lo envió por correo. Se lo envió por correo. Li te voye sa ba li pa imel. Li te voye sa ba li pa imel. Se lo dijimos ayer. Se lo dijimos ayer. Nou te di li sa yè. Nou te di li sa yè. Se lo explicamos bien. Se lo explicamos bien. Nou te eksplike li sa byen. Nou te eksplike li sa byen. Se lo mostramos ayer. Se lo mostramos ayer. Nou te montre li sa yè. Nou te montre li sa yè. Se lo dimos con gusto. Se lo dimos con gusto. Nou te ba li sa ak plezi. Nou te ba li sa ak plezi. Se lo prestamos ayer. Se lo prestamos ayer. Nou te prete li sa yè. Nou te prete li sa yè. Se lo enviamos por correo. Se lo enviamos por correo. Nou te voye sa ba li pa imèl. Nou te voye sa ba li pa imèl. Vosotros. Vosotros itilize plis an Espay. Nou menm. Li vle di nou menm. Ok? Se lo dijisteis ayer. Se lo dijisteis ayer. Nou menm te di li sa yè. Oubyen, nou te di li sa yè. Se lo explicasteis bien. Se lo explicasteis bien. Nou te eksplike li sa byen. Nou te eksplike li sa byen. Se yon gwoup de moun, men ou vouvwaye moun sa yo. Vwala. Ou plis itilize l an Espay oubyen an Ajantin. Se lo mostrasteis ayer. Se lo mostrasteis ayer. Nou te montre li sa yè. Nou te montre li sa yè. Se lo disteis con gusto. Se lo disteis con gusto. Nou te ba li sa ak plezi. Nou te ba li sa ak plezi. Se lo prestasteis ayer. Se lo prestasteis ayer. Nou te prete li sa yè. Nou te prete li sa yè. Se lo enviasteis por correo. Se lo enviasteis por correo. Nou te voye sa ba li pa imèl. Nou te voye sa ba li pa imèl. Se lo dijeron ayer. Se lo dijeron ayer. Yo te di li sa yè. Yo te di li sa yè. Se lo explicaron bien. Se lo explicaron bien. Yo te eksplike li sa byen. Yo te eksplike li sa byen. Se lo mostraron ayer. Se lo mostraron ayer. Yo te montre li sa yè. Yo te montre li sa yè. Se lo dieron con gusto. Se lo dieron con gusto. Yo te ba li sa ak plezi. Yo te ba li sa ak plezi. Se lo prestaron ayer. Se lo prestaron ayer. Yo te prete li sa yè. Yo te prete li sa yè. Se lo enviaron por correo. Se lo enviaron por correo. Yo te voye sa ba li pa imèl oubyen pa lapòs. Yo te voye sa ba li pa imèl oubyen pa lapòs. Se lo compré ayer. Se lo compré ayer. Mwen te achte sa pou li yè. Mwen te achte sa pou li yè. Se lo vendí ayer. Se lo vendí ayer. Mwen te vann li sa yè. Mwen te vann li sa yè. Se lo regalé ayer. Se lo regalé ayer. Mwen te ba li sa kòm kado yè. Mwen te ba li sa kòm kado yè. Se lo escribí ayer. Se lo escribí ayer. Mwen te ekri sa pou li yè. Mwen te ekri sa pou li yè. Se lo compraste ayer. Se lo compraste ayer. Ou te achte sa pou li yè. Ou te achte sa pou li yè. Se lo vendiste ayer. Se lo vendiste ayer. Ou te vann li sa yè. Ou te vann li sa yè. Se lo regalaste ayer. Se lo regalaste ayer. Ou te ba li sa kòm kado yè. Ou te ba li sa kòm kado yè. Se lo escribiste ayer. Se lo escribiste ayer. Ou te ekri sa pou li yè. Ou te ekri sa pou li yè. Se lo compró ayer. Se lo compró ayer. Li te achte sa pou li yè. Li te achte sa pou li yè. Se lo vendió ayer. Se lo vendió ayer. Li te vann li sa yè. Li te vann li sa yè. Se lo regaló ayer. Se lo regaló ayer. Li te ba li sa kòm kado yè. Li te ba li sa kòm kado yè. Se lo escribió ayer. Se lo escribió ayer. Li te ekri sa pou li yè. Li te ekri sa pou li yè. Se lo compramos ayer. Se lo compramos ayer. Nou te achte sa pou li yè. Nou te achte sa pou li yè. Se lo vendimos ayer. Se lo vendimos ayer. Nou te vann li sa yè. Nou te vann li sa yè. Se lo regalamos ayer. Se lo regalamos ayer. Nou te ba li sa kòm kado yè. Nou te ba li sa kòm kado yè. Se lo escribimos ayer. Se lo escribimos ayer. Nou te ekri sa pou li yè. Nou te ekri sa pou li yè. Se lo compraron ayer. Se lo compraron ayer. Yo te achte sa pou li yè. Yo te achte sa pou li yè. Se lo vendieron ayer. Se lo vendieron ayer. Yo te vann li sa yè. Yo te vann li sa yè. Se lo regalaron ayer. Se lo regalaron ayer. Yo te ba li sa kòm kado yè. Yo te ba li sa kòm kado yè. Se lo escribieron ayer. Se lo escribieron ayer. Yo te ekri sa pou li yè. Yo te ekri sa pou li yè. Vèb la ki konjige, ki montre sans se lo a. Egzanp, se lo confirmo ahora mismo. Se lo confirmo ahora mismo. Mwen konfime sa pou li touswit. Mwen konfime sa pou li touswit. Sijè a, sa k fè aksyon la, se mwen. Ebyen, se vèb la, confirmar, ki o premyè pèsòn di sengilye, l ap mwen, ok? Mwen konfime. Mwen konfime, wè li? Mwen konfime sa ki se lo, lo, ki vle di sa, pou li, ok? Sa pou li, ok? Se lo. Sa pou li, ok? Touswit. Ahora mismo, vwala. Ok, se lo enseñó con paciencia. Se lo enseñó con paciencia. Ok, mwen montre li sa avèk pasyans. Mwen montre li sa avèk pasyans. Vwala. Wè li? Se lo entregó personalmente. Se lo entregó personalmente. Mwen remèt li sa an pèsòn. Mwen remèt li sa an pèsòn. Se lo repito otra vez. Se lo repito otra vez. Mwen repete sa pou li yon lòt fwa. Mwen repete sa pou li yon lòt fwa. Se lo ofrezco gratuitamente. Se lo ofrezco gratuitamente. Mwen ofri li sa gratis. Mwen ofri li sa gratis. Se lo devuelvo hoy. Se lo devuelvo hoy. Mwen retounen sa ba li jodi a. Se lo recomiendo mucho. Se lo recomiendo mucho. Mwen rekòmande l sa anpil. Mwen rekòmande li sa anpil. Se lo preparo todos los días. Se lo preparo todos los días. Mwen prepare sa pou li chak jou. Mwen prepare sa pou li chak jou. Se lo escribo en un papel. Se lo escribo en un papel. Mwen ekri sa pou li sou yon papye. Mwen ekri sa pou li sou yon papye. Se lo digo siempre. Se lo digo siempre. Mwen toujou di li sa. Mwen toujou di li sa. Se lo digo siempre. Mwen toujou di li sa. Se lo regalo en Navidad. Se lo regalo en Navidad. Mwen ba li sa kòm kado Nwèl. Mwen ba li sa kòm kado Nwèl. Se lo regalo en Navidad. Vwala. Ou wè li, se lo, se trè fasil a itilize nan fraz. Se vèb yo ki ka ba w ti pwoblèm, men m panse w ap eseye konprann, mete vèb yo o prezan, mete vèb yo o pase, w ap konprann byen rapid. Eseye fè yon fraz pou kò w nan espas kòmantè a. Ebyen, nou kanpe la. Si w te renmen sa k fèt la, pa bliye kite yon like, renmen videyo a. Ok? Pataje l avèk yon zanmi w ki vle pale panyòl menm jan avèk ou. Ebyen, n ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Babay.